De 2001, nou monte yon pwojè, e nou mete pwojè sa piblik an 2003. E de 2003 a 2012, n ap mache devan Leta pou Leta te mete tè a dispozisyon nou. Yo pa t janm mete l. E se rive sou gouvènman sa a, yo mete teren a dispozisyon nou, lè n di sa, pou nou sou yon espas de 1000 ekta de tè ke yo afème nou, epi nou te jwenn peyizan yo sou yo, nou mete ansanm avèk peyizan yo la, epi nou fè gwo sa, gwo pwojè sa ou wè a, n ap plante 1000 ekta tè an bannann pou nou ekspòte. Jodi a nou gen Lafrans ki avèk nou, ki ap akonpaye nou tou, ki yo menm tou yo pral plante bannann. E non sèlman y ap plante, yo pral achte bannann pa nou yo tou. Travay m ap travay o. Kouzen Zaka m ap travay avè w tande. Travay m ap travay o. Zaka m ede m ap travay.